M ap ba ou, cheri, m ap ba ou. Ou konnen m gon ti mawozo la. Gon ti mawozo la k ap jere m yon ti kote la. M ba ou, m pran chèche m ba ou. Waw, ou ta fè m fè inè wi cheri. Anben, ok, m ap tann mwen avan 2 zè la. M ap deja kontan ba ou. Pa pwoblèm. Dakò cheri? M ap tann ou, ok. Anben, ok. Dakò cheri. Kyèt man, pou mwen vin ak tout kòb sa pou mwen desann la man. Chak ki mezi fouchè la. Waw! E fòk ou fre desann wi, fòk ou eklere nèg ki deja abitye ak ti fre sa men. Waw! Konnen manzè pa konn banm manti, se sa reyalite kanmenm. Cheri, dat m pa wè w. M pa janm wè w cheri. Mwen la, m di m ap tann ou, depi avè m ap tann ou, m di mete kòb la pou m pa janm wè w. Gabriel, e li menm chache cheri. Mwen fò m al achte frechè, fèt la rive. Kòb la pa anpil non m ap ba ou, men fò ta vin kote m pita. Mache bò 2 zè pou 3 zè. Mèsi, mèsi cheri. Pòte byen cheri, m ap tann ou, m ap rele w si m pa wè w. Hey! Oswa banm kòb la. Ti mawozo a banm kòb la. Mwen jere mennaj mwen la cheri. Mennaj mwen bezwen kòb. Mwen ka 2 zè m pral kot manzè la, lè m fè 2 zè 10 la m ba w la, m pral kote l nan ri a, ou bò lakay li, ou lakay li, m ba w. Mennaj mwen bezwen kòb la al achte frechè. Ti mawozo ap fè kaka. Hey! Oh cheri, kòman ou chita konsa? Bon, m te di w m t ap bon sou mawozo a. M te di w m ap pran kòb la, cheri. M te di w m ap pran kòb la, m ap pran fre. Oh cheri, m te di w m t ap pran kòb la nan men mawozo a. Bon, baby, ou sou mawozo a, cheri? Ah bon, ou pa t di m t ap pran kòb la sou mawozo a, cheri? Wi, sa, manmi. M te di w m t ap pran sou mawozo a. Sa menm, wi. Waw, papi cheri, m kontan wi. Waw, ou wè, papi cheri al fre nan lari a, wi. M voye w fre cheri, m pa voye w fre pou lòt fanm. Ah, ou konnen baby, ou konnen baby, ou konnen m pa nan lòt fanm bagay sa. Pa nan lòt fanm? Ok. Ah, sa ou konnen se, ou konnen m djak. M konn sa cheri, m konn sa, m konn madanm ou djak. Dakò. Waw. Ok. M fè 2 zè 10 nan m pa wè manzè, m pran zam mwen la, m prale kote m wè l nan lari a la. Se paske gen ti dlo. M prale wè. Bon, m prè la cheri. Ah ben ok. M ta swete pou sa pa pase mal. Ou konnen m jalou? Ok. Bagay pa bèl fòk bèl. Oh, e pou sa di konsa, m fè m ap tann li la, m ap tann 2 zè 10, 2 zè 20 la. Cheri, m te di w m ap vini. M fin pran kòb la nan men l, sa w fè ak misye la? Sa w fè ak misye la? Sa, oh, m ap fè Sa e madanm mwen li ye. Sa e madanm mwen. Pa madanm avè m, pa madanm. Bon, la kesyon pale la menm. Ki kesyon pale avè m? Madanm. Sa e madanm mwen. Sa w ap fè bak la? M ap siye ni ou menm ni madanm. toujou asire pou mwen menm, pou mwen. Sa va, sa va, sa va. Aprè sa, ou rekonèt mwen menm. Ah, monchè, bon bagay. Ou rekonèt mwen. Pa ansanm nou konn ap bwè kout mwen dèyè a, ah, monchè. Yo di w konnen menm, yo konnen kwè mawozo m ye menm. Ah, monchè. Yo p ap tire ni ou menm ni manzè. Fè bak menm, fè bak. Non, monchè, pa ka tire non, bak. Fè bak menm. Yo pa met de nimewo la, de nimewo, w ap chwazi youn, manzè ap chwazi youn. Se pa sa w ap touye nou toulède. E 38 07, pran youn nan nimewo sa yo. 07 baz. Ay de kaka nou ye, de malpwòpte nou ye, rete avèk malpwòpte w la. Enben de kaka nou ye, mwen ta kaka m nan. Cheri, poukisa e 07 ou pran baby? E ou menm cheri, poukisa e 07 ou chwazi pran? Non boo, lè m maske baby, lè m rive 07 se kaka l bay. Se kaka l bay cheri, sa vle di mwen mon kaka m ye cheri? Enben baby se sa mawozo a te di, se de kaka nou ye, mwen ta kaka m nan.